pa gen tan menm. Men mwen al lakay mwen, ou p ap jwenn mwen. Rele m nan telefòn mwen, ou p ap jwenn mwen. Paske moman sa, m pa gen tan menm. Pa gen tan non kòkòt, m pa gen tan menm. Si w wè m kanpe la, pati m pral pati. Aprè sa, kòman w ye menm, sa w regle? M anfòm wi cheri, m anfòm la. M wè ou pa pran apèl lè m rele w. Genlè an lin de myèl ou ye, pa di m. Non, ou konnen cheri, bagay yo yon ti jan okipe, m okipe nan moman sa yo. Yo, ban m yon ti enfòmasyon plis de ou, baz. Nou gen kèk tan nou pa fè ti pale plis de sa de ou, baz. Ban m yon ti enfòmasyon plis de ou. Kòman enfòmasyon? Bon, ou gentan patnè m. Ou gentan konn tout bagay. Non, monchè, ban m di w. Men kòman m di w, baz. Tankou ou kapab esplike m kòman w ap viv bagay sa yo. Pase nou te ansanm vrèman, men nou te byen e tout bagay sa yo, men m te lakay mwen, ou te lakay ou, men kounye a n ap viv ansanm, baz. Ok men, m eseye konprann ou. Kòmsi la, ou ta renmen konn yon ti enfòmasyon kòmsi fason de jan m ap viv. Alèz, lè w imajine w, m nan kay la, avè w la kounye a menn. M pa wè kote kay peye, tout bagay sa yo. Nan Sendomeng m wè n ap viv. Alèz. Tankou menn, ban m di w. Nan kay la chaje bagay, ou pa janm mande m yon goud, tout bagay sa yo menn. Se sa k fè m jis poze w kesyon sa tou. Aprè sa, pale m de nèg la non, kòman nèg la ap konpòte, paske m wè, kòman depi jan m wè w la, fason w ye la. Pitit depi w wè sou jan w wè m nan, se ke nèg la li okipe tout espas. Imajine. E aprè sa, fò w ta montre m nèg la wi, pou m ta rekonèt li. Kisa sista pou m fè w rekonèt li? M p ap ba w manti sista, ou wè sa se zanmi m ou ye vre. Men, zanmi nan Sendomeng pa prezante w mennaj mwen non. Kounya, non cheri, m p ap kapab. M p ap ka prezante w nèg sa cheri. M p ap kapab. Oh sista, m ou di bagay konsa, se isit m rekonèt ou. E pa depi Ayiti nou leve ansanm, nou gen ansanm, sa te fè 2 ane nou pa wè. Men sa pa vle di ke nou pa zanmi. Bon m leve menm kote tankou sè m yo, e nèg m ta pa pran. Non, non, pa di m bagay konsa. Oh, non, fò ta rekonèt, fè m rekonèt nèg la. Oh. Konprann ou. Men mwen menm wè, si te ton lòt nèg, m pa t ap nwi. Ou wè si m te toujou ret ansanm avèk sèl deja, m t ap prezante w li. Men nèg sa, m pa gen okenn zanmi m ap fè konesans avè l. Menm. Menm paran, menm kouzin mwen m pa ka fè konesans avè l. Pa non. Nèg la tèlman move. Pa move, men nèg sa m gen nan men m nan, m p ap prezante zanmi m li pou yo pa pran l nan men m cheri. Oh, bon. Ebyen, ta swete ke yo. Apati yon lòt jou. M pa vle pou m avè w nan kont pou yon gason paske nou te deja byen deja depi ti piti nou leve ansanm. M pa ta vle pou yon gason pou te vin met divizyon ansanm avèk nou. Pito m pa rekonèt li. Konprann? Pito m pa rekonèt li. Lè nèg la la m pa pral lakay ou. Paske gen nèg lè yon lòt pase li ka vè la gade mete voye yon je sou moun nan. Konprann? M pa ta vle lè li voye je sou mwen, m al gade dèyè, epi nan dèyè a mwen vin nan tyòbòl, bagay sa yo a. Pito m pa rekonèt li, kite nèg la ale, epi n ap just poze nou. M montre l nèg mwen. M sonje lè m te timoun, m te fèk ap nan bagay renmen. M prezante l mennaj mwen, m pran nèg la nan men m, epi pou m ta pral prezante w nèg sa la, epi yon egare m ye. Tankou se gade m gade m wè bagay ap antre, bibèl la a vid, on kadè m wè l chaje. Pa gen dlo, on kadè m wè dlo ap vid. Di m non, mèt. Bon, ban m di w bagay menn. So, m renmen sa w di yo e pawòl ou yo vrèman bèl anpil paske si w ap viv bò kot yon nèg, ou wè anpil bagay k ap fèt epi ou konnen tout bagay sa yo fòk yo fèt ak lajan. Sa vle di la, si w pa konn, si w pa ka konprann yo, moun nan pa ka ba w ti esplikasyon, w ap santi menm vi w ka an danje. Non, se tout sa, ou konprann? M santi w konprann mwen tou wi baz. M santi w konprann mwen. Paske menm vi w ka an danje poutèt ou ka pa konn sa moun nan ap mennen, epi yon bon jou ou wè polis antre, tout moun ap pran kòd nan kay la. Paske li gen yon bagay de fonksyone, ou fè pati de yon de sèten de bagay kòmsi ou menm ou entegre nan mouvman an tou. Bon, m pral mete w klè sou dosye a. La m panse lontan nou te konsa, men kounye a nou vin konsa. Paske, yow, dosye de kay la menn, pil kay sa w wè la, se mwen k abite ladan l pou kont mwen. Pil kay sa w wè la bro, sa se kay manman m avèk papa m. Yo, Lidè Flo, sa k gen la menn? M ap rive kote w la menn, ap pran 10 minit menn. Non, m poze la wi menn. bò lari a, menn. E ou menm, ki kote w ye? Ah, anben, oke, oke, pa gen pwoblèm, frè m, pa gen pwoblèm. Dakò. Salut. Oh, salut. Vito. E pou rezon m rele w ou pa pran apèl lan? Pou rezon fè sa? Bon, nan moman telefòn nan t ap sone an, mwen pa t disponib. Telefòn nan te nan chaj epi m te sòti, m te kite l lakay la. Bon, ou te ka retounen m apèl lan, paske m ba w plizyè apèl. Bon, m pa t gen minit. Se vrè ke m rele m m pa tounen apèl la. Sa pa vle di ke si w rele m pou m tounen, e ni pa obligasyon tou. Sa di mwen k pi devèn, m ba w tout apèl sa, m ba w 5 apèl wi. Epi tout lè sa a ou te okipe, ou pa t disponib, e mwen k pi devèn. Se pa vre? M di w sa, mwen di w mwen pa te gen minit, m pa tounen rele w. Si ke nan moman w ap rele a mwen pa disponib, m pa wè sa m te ka fè ankò. Sa pa di devèn. Talè, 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 talè. Sa w di m la? Kay sa w wè la menn, se kay manman papa m menn. Yo lòt bò menn. So, e yo ki toujou ap bòs mwen, kòmsi ap push mwen menn, e yo ki jere m. E, konsènan ban m di w yon bagay menn. Pafwa, gen yon moun ou wè menn, pa janm gade moun sou aparans. Paske, ou ka wè moun nan prezante l yon fason. Eskize, ban m yon minit, manman m ap rele m menn. Alo, manmi. Alo. Ah, wi. Non, chita m chita devan lakay la la. Poze m ap gad lavi a. Apre sa, di m non, ou gentan sot travay jodi a? Ah, ou konnen, ou konnen, man. M poze m cheri a, ou konn bagay yo. Wi, wi. So, wi, ou konnen m ap fè pridan nan lari a. M pa nan lari a tèlman non, manman. Ou konnen, so, devan lakay la menm chita. Ah, avèk patnè m nan m chita, e fè l deja. Salye ti manmi an mwen. Non, m konn sa deja. So, se di m salye w pou li. N ap boule ti blag nou la, anyen plis ke non, ou konnen nou chita bò lari a. Ebyen, man, pa gen pwoblèm cheri a, dakò. Pita si Bondye vle, n ap pale. Dakò. Bon manje. Dakò, manman. Bye. On bizou. Mwa. M kwè w ka konprann sa ke m di w la. Non, m pa konprann paske se pa yon sèl jou m te rele w la. Plizyè jou m rele w, m ba w anpil apèl pandan jou yo epi w pa pran. Sa di se apèl pou m pa pran, antoulèka. M te ka salye w, mande kòman w ye. Bon, m konprann ke ou rele m plizyè jou, vrèman, mwen pa t disponib, mwen pa pran apèl la. Bon, m kwè ke kounye a li pi enpòtan. Ou kapab di sa ke w t ap di m nan telefòn nan kounye a. Ou si sa w di an? Ou serye? Wi, m serye. E sa m t pral di? M pral salye w. Bon. Sa a. Kisa w gen pou la? M pa djab, m ap manje w menm lè m te voye dlo sou ou. M ap manje w. M pa di sa men ke mwen, si se salye w ap ou t ap salye m pandan kote w te kanpe ou te gen chans pou te salye m. Pa renmen w salye m. Mèsi. Mèsi. Se sa ke w t ap di m lan menm? Bon. Salye w bezwen m salye w? Wi. Bon. E pa konsa. Ou pa konn kòman yo salye moun ou menm nan. Men sa se. Konnen men fò bay ti manmi an love la men. Sa l ye baz? Bon pandan nap pale a apèl la tou moute men kòmsi mwen tande yo men konnen nap pale la men. Yo wi men. E pafwa men. So m te di w sa deja. E pa gade moun sou aparans fason l prezante l. Ou wè lontan m te toujou konn mande w 50 goud. Pafwa m konn di w m grangou, pafwa m konn di w m met minit. Ou gen dwa pa t gade sou aparans paske kolòn mwen ye. Ou gen dwa toujou renmen fason m jan m ye. Ou konprann paske ou konnen bagay yo ka chanje m yon lè. Men wè jodi a la, ou pa t konnen se kay sa e pou mwen mete. Wi, so, ou wè vi pèsonèl yon moun menn. Se yon bagay ki trè frajil. Paske ou ka wè moun nan nan lari a, kijan yo di l? Nan lang kreyòl la, ou konnen yo di l kodjil kodjak, m pa konnen byen. Ou wè moun nan degrengole oubyen tankou de bwa voye nan lari a, men w li pa janm konsa vre. Vi pèsonèl la difisil pou konnen l. Sa vle di ou wè bagay fini anndan, bagay ap antre, bagay fini, bagay ap antre. So, vi pèsonèl yon moun pa se yon bagay ki diferan. E sa k fè w renmen l, bay tout moun valè. Tout moun, tout moun merite valè, a limit. Ou wè lè w ap viv, viv yon fason ki tankou pou atire moun sou ou, epi pou tout moun respekte tout moun paske w se yon jèn nèg. Bon, ou wè m ap di w, bra sa wè m gen anndan la menn, sa se seri de depaka ke m achte, ou wè gen kèk chanm anndan tankou yon ti jan bagay epi m al repare yo menn pou m fè bon ti travay anndan menn. Ah, ok. Men m ta renmen wè anndan plis. Ah monchè, kay la anndan, kay la pou ou menn, n ap mache anndan monchè, sa gen menm. Men gen pòt ki fèmen. Non monchè, m ap ouvri monchè. So, pòt yo k fèmen an zantray, gen kèk bagay ki nesesè anndan menn. Aprè sa ou konnen tou m gen pou m pati menn. So, se pa. Ok bon. M pral kote yon patnè la, m gon patnè ki sot rele m la, m pap ka rete anpil non, paske fò m al kote l. M kwè ke n ap gentan pale yon lòt fwa. Mwen se pa kouri w kouri ou pè m? M pa dyab, m ap manje w non, m pa M pap kouri paske m te gentan ba moun nan randevou epi lè a gentan rive. Sa w pa gade m? Eseye gade m. Oh oh. Byen. M gade w. Wè lè a rive. Ok. M kwè ke n ap rewè yon lòt fwa ankò. Dakò? M ale. Bon, ou pa gen lechwa. Ey, tande, tande. Lè m ekri w, ou ka fè m favè pou apèl la. Toujou eseye ban m fè m repons. Ban m mesaj. Pa gen pwoblèm. M ap fè sa, dakò? W ap fè l? Dakò. Oh! Gad yon ti gason oh oh li ka mòde wi humm m pral pranl m tirel tankou lòt yo a m bal vag m wè lap fè stil fòm genl nan menm li fè sal li vle pou menm wi oh humm li pa wè mal menm. Yeah man, paske men, moun yo la lòtbò a men, yo tèlman cho pou m antre men. Manman m avèk papa m men, yo di m antre, yo anvi wè m, yo anvi pou m al lòtbò a men. So, e mwen k poko vle men e mwen k ap pran plezi m nan Sendomeng nan toujou. Ou konn bagay yo. Lè w gen moun lòtbò ou p ap travay. Paske ou pa, èske ou konnen w ap travay? M konnen. Ou p ap travay. So, w ap gen kòb, w ap gen tout bagay ap vini alèz. Ou pa enterese travay monchè, ou plis renmen ret pran plezi an. Paske granmoun nan depi w menm kote avè l, l ap toujou fè sa, fè sa, fè sa, fè sa. E ou menm pafwa, ou pral wè sa pou ta fè k ap bon pou ou. Sa vle di m jis poze m isit toujou. Pran ti plezi, bòleng, ba enjoy mwen a wè sa pou m pull up lòtbò a menm. Yo. So, ba yo anpil man. So, si m pran pou m pale avè w la man, n ap fè yon jounen. An palan de sa bro, m wè lè ap avanse man. M gon bagay m bezwen nan makèt la anba, m rive di bagay man. Yo, pa non frè. Bon, m ap di sa menm. Yo, dòmi an la tris wi man. Sa k pase? Ou konn pwoblèm nou deja monchè. Non, m gentan konn tout. Yo, ban m di w man. Si w pral kite pwoblèm men nou ale man, w ap vin fini man. Lavi a e konsa l ye monchè. Ou konprann man? Yo man, di m non man, kòman w sòti a limena a man? Aprè nou te fin pale a, kòman sa te ye man? Avan yè lè m te fin pale avè w la papa, lè m te di w m ta pral nan restoran avèk ti manzè a. Lè ti manzè vin rele m man, m di manzè man, men jodi a, m bay manzè yon poto man, m jis di l konsa, e yo rele m man pou randevou man, men m pa fè yon pa man, se aprè sa papa, sa t gen menm chans. Yo, mwen m poze tèt frèt wi frè. So, m gentan konn bagay yo man, m gentan konnen so ou t ap toujou met yon gran may. Bagay yo pa ka soti konsa monchè, yo pa ka bay limena ankò bro. E limena ap fè chet bagay, pil lajan, gen bras vèt ankò man. Yo, ki bò limena ap jwenn sa frè? Ou fin ba l yon bras, ou pran tèt li, bagay, limena soti fò depanse, sa k genyen menm? Yo, m pap ba w manti non man. Manzè pa konprann bagay yo, e kaka voye wi. Kaka voye frè. E konn kòman m pral plihe sou manzè la menm. Li pral konpòte bon fason men, li konnen ki jan l fè 700 dola. Li pral di oh, eh, kanpe la, kanpe la. Fò met yon may tou pou manzè pa konn sa w ap jere a, pa konn sa w ap met, may w ap mete a pou l pa konn. Li pap ka konnen monchè, yo. Ou pa fè l deja? Mwen menm wi, sa k pase? An sa yon fanm lan kite a? Ak rezon, gade eta w. Fanm sa e kouzen m lan k ap boule l kounya wi. Fanm kite m? Kòman fanm kite m nan? Kiyès ki di w konsa bagay sa? E ki kouzen w sa tou? Fanm sa e kouzen m ki gen. Mizik, ou pa wè eta w? Ou tou lèd. Pou w te ka jere fanm sa? Bon Raya, wap plede relem nan telefòn ou metem cho paka tann mwen, sak pase di mwen. An ki chans ou pa gen yon gòl sigarèt nan bouch ou jodi a, sak pase la? Ou pa fimen ankò? Jan w t ap rele m nan, ou pa ban m tan non m mache sigarèt mwen, m te fimen. Bueno, antoulèka, m byen kontan ou pa vin ak sigarèt la, paske m pa t ap ka konsantre non. M pa pral di w pa di sigarèt non. Ou chonje ti gason, m t ap di w m te yon ti gason bò fatra, ki te sal te mande m dlo, m te voye dlo sou li an? Wi, kounye a ou tounen bòzè ankò, di m non. Oh pitit, bon m ranje kò m bòzè. Dènyèman, m vin jwenn ak ti gason an. Bon, li nimewo telefòn li, bay sa ou pa. Oh wi, men jan m di w la, papa, men ki bagay konsa 500 dola men, manzè dèyè pran kòb mwen pou m al depanse pou mwen menm, san m poko janm janm avè l, men yo, manzè ban m gwo tèt frit wi men. Ah, men ou fin bay moun nan 500 dola ameriken men. Tèt li gintan cho la, li konnen pi devan lè m pral pliye avè l la men, m ap ba l nenpòt 1500, 1700. E aprè sa, m pral mete. E aprè sa, papa, si manzè konnen l pral pran plis kòb kaka vre, petèt sa m te ba li a, e li m pral pran menm. Alèz. Gade w, m pral fè limena damou wi menn. Ou konn kote m pi chifonnen lespri limena a menn. E lè m di cheri, ou pa wè lèswa lè w ap dòmi, e lè w leve lematen w toujou bouke, e nwit lè w fè ap mache nan konsyans mwen, i ri ti papi, bagay bro. Yo, manzè si yo. Aprè sa, kaka voye men, yo, kaka voye men, yo. Depi w fin chifonnen lespri l, pa yon bagay pase swa. Aprè sa, konn sa ki kolan nou pral jwe la menn? M pral pase w nimewo a pou bon sou li menm. Yo! Zantray! Yo, anpil respè wi menn. Yo! Yo! Yo, aprè sa papa men, vin devan m pale de bagay la. Yo, m pral nou pale mwen. Aprè moun la. Ah? Yo! Yo, yo, Ou pa te ka jere fanm sa? Olye di men sèl bwè w ap mache bwè. Al gade kanpe w kanpe la ou tou sou. Men nou menm jèn medam isi yo. Se sa n ap mache fè menm oubyen? Ou annik wè m, ou pa menm rekonèt mwen menm, epi ou moute sou mwen, w ap vin la, menm salye ou pa salye m menm. Epi, ou tonbe ap di m yon pakèt bagay. Sa fè yo fè nou sa menm? Menm lè m te sou, menm lè m t ap fimen, se ou k ban m kòb la oubyen? Kòb la sot nan pòch ou? Di m non. Kòb la sot nan pòch ou? Ey vye bagay, rale kò la. Si w vle m ap fè kouzen m nan ba w pran kou ankò wi. Paske l di m fanm lan dous. Regrèt li. M ranje kò m pitit. Dènyèman m jwenn ti gason an, m bay nimewo telefòn li, li ban mwen, m vin ap rele l m pa jwenn li. Bondye mwen m tounen rejwenn li ankò. Ah! Se pa ti gason ou te di m konsa ke yo te voye dlo sou li a? Wi, vwala, se li menm. Men m vin jwenn ak ti gason an, m pa konnen si se nan bòlèt li genyen, ki moun ki pase men pran l, se Bondye. Ti gason an vin tèlman anfòm, pral l ap viv nan kò m. M egrèt m te voye dlo sou li. Lè m te wè l lan olye m te voye dlo sou li, e pran m pa t pran l mete al avè l lakay mwen, m te met l nan jip la. Mezanmi! Oh! Sa vle di li pa sal ankò? Non, li pa sal ankò. M pa di pitit la sanble ak moun k ap viv nan kò m. Kèk nan bòlèt li sa ka si m pa konnen. Li ka gen nan bòlèt. Bon, mwen ti gason, mwen te pou m pran ti gason pou m souse l, pou m kenbe l, pou m manje l. Waw dat Mito di lap vin kotem la m paka wè Mito e m gen yon bann tan kanpe la m poko ka wè Mito waw a kilè misye ap vin kotem la bon m espere yon ti kal tan toujou mwen menm si m rapid la petèt m gentan gen dizon avèl. Oh! Sa k gen la sitwayen pa m? Oh, m lontan la m ap tann ou la, Mito, m pa janm wè w non papa. Ou konnen menn, men nèg poze papa, ou konn kòman n ye menn, nèg ap met may papa. Ou konnen nèg ap vire lari a, ratatatata, ap tcheke medam yo, ou konn kisa l ye deja menn, ou konn kisa k lide flo la. Yo, m renmen sa nèt wi papa. Aprè sa e madanm pitit menm, kòman yo ye? Ah monchè, ou konnen m pa nan bagay madanm pitit menn. Aktyèlman la menn, m gon ti fanm m ap pull up la papa. Ki rele Landy menn. Landy? Wi, li rele Landy epi li wè m tou pre m raple sou ou. Oh, jan sezi, ou rekonèt li? Non, m rekonèt yon Landy menn. Ay, bon, mwen tou foto li nan gade. Jan pitit la anfòm, li fè m, m konn tande li fè m kè m bat fò. Ti gason an fè m domine m, li toumante lespri m. Santi lè m wè ti gason an, m santi m al pwonje sou li, m plonje l pou m di l cheri mèt pran m, fè m sa w, fè sa w vle avè m. Jan m wè w ap espresso la, se yon bagay serye w ap di m ou sou may ou ye? M poko janm serye konsa non pitit, bagay serye m ap di w la. M di w ti gason an tèlman vin. Ok bon M pral kote yon patnè la, m gon patnè ki sot rele m la, m pap ka rete anpil non paske fò m al kote l, m kwè ke n ap gentan pale yon lòt fwa. Mwen se pa kou ou pè m, m pa dyab, m pa manje w non. ti gason tèlman vin anfòm, se pou ta, fò ta wè l. Mezanmi, e pa menm moun nan ankò. Ti gason an, wouyy. Ay, Jasmine, mezanmi, papa, m pa konn pitit ti gason an. Epi l ap fè enteresant li ankò. Lè m ap pran l m ap manyen l, bay sa sou li. L ap kouri l al lekòl, l ap fè je chèch, l ap fè sanblan. Mwen, m gentan wè l byen anvi sa, ou konprann, m avanse, m ap manyen bay sa. Ou konnen, m gwo mi pyès mwen, ou konprann. M toujou yon moun ki pwoaktive. Wi, men deja m di a, m ap montre w foto a patou. Pito, men manzè. Oh! Lydia Flo. Se manzè m te ret lakay li ki te mete m deyò wi men lè w te jwenn mwen nan eta kote m te ye a menn. Oh, manzè pa yon bon moun menn.